Sa k pase, sa k ap fèt, kijan nou ye la? Ok, jodi a mwen pote yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a, se de twa bagay mwen t al achte pou bebe ki nan vant lan, epi mwen tou achte de twa bagay pou lòt moun yo tou, avèk tèt pa mwen. Ok, so m pral montre nou kisa mwen achte pou bebe a avan. Ok, mwen achte chosèt sa yo pou li. Li genyen 1, 2, 3, 4, li gen 5, non, li gen 4 pè ladan l. 1, 2, 3, 4. Ya, li gen 4 pè ladan l. Mwen achte l pou 3 dola 99. Ya. Ok. Epi tou mwen achte 2 bibon sa yo pou li. Mwen gen bibon pou li deja, wi. But se ti piti long yo. So, e pou Melia yo ye, epi m t achte lòt nèf pou li tou melanje ansanm avè yo. But m te wè sa yo pa t chè pou 3 dola 99, so m pran 2 a. Te gen woz tou, wi. But twòp koulè woz la. M gen ase bagay woz pou li, so m pran koulè ble pito a blan. Sa mwen achte ti sèvyèt pou li pou m ka fè twalèt li. 3 dola 99. Si li te gen 6 ladan l, m pran youn pou Melia, youn pou Jeremiah, epi m kwè m te pran youn pou tèt pa m tou. Ya, so li te 3. Epi m t achte yon lòt pake tou pou 2 dola 99. Li gen ble, li gen jòn, blan, ble ladan l. Ya, so m ap fè prese paske mari m nan pral travay, li k ap gade Melia deyò a. Ya. Ok. Mwen t achte sa pou li. 3 ti leyèt. Mwen t achte 3 pou 5 dola 99. M pa konn si n ap ka wè li. Yeah, sa e 6 a 9 mwa. Ok. Epi m t achte 3 lòt pou li ankò. 6 a 9 mwa ankò. A 5 dola 99. L ap fè lapli deyò a, so m pa konn si n ap ka tande m. Ok, nou wè. Sa bèl anpil, m renmen koulè sa. Ok, nou wè. Ok, sa sa. Ok, sa yo se, sa e ti dra receiving blanket, tankou lè, an nou di, like, nenpòt moun ki ta vin wè bebe a, ou pa vle kò moun nan avèk rad moun nan kole avèk bebe a, ni ou menm tou, ni ou menm tou. So, ou pran receiving, youn nan receiving blanket yo, ou ka ouvè l sou epòl ou, oubyen sou ou, kote bebe a ap ye a, ou ka pran timoun nan. E 3 yo ye. M kwè 3. Let me see. Oh, e 4, 4 li ye. M t achte a 5 dola 99. Ok, sa e slippers, tankou lè fredi atè a konn frèt anpil. M t achte pou Melia a 6 dola 99. Sa se yon nimewo medium, nimewo 7. So m t achte 2 pou li, m t achte yon 5 oubyen yon 6 tou, but li kòmanse mete l, but chak lè l mete l, li soti nan pye li, so li pa ret nan pye li, so m pa konnen. Sa pi gwo, so li poko ap mete sa. Ok. So pandan m t ap achte, m te wè sweater sa nan sale pou 3 dola. M pa konn si n ap ka wè. Yeah, so m t achte li. M t achte l pou mwen. Yon wouj, wouj grena li ye. Ok, ti valiz sa. Mwen te wè l a 7 dola 99. M t achte li, tankou pou lè m pral nan gym. Pou lè m nan gym nan, m ka met kle mwen ladan li avèk kisa? Kle m avèk telefòn mwen ladan li. Epi m pase l nan senti m. Yeah. Ok. Ok. Sa e, m t ale nan Dollar Tree. Yeah, Dollar Tree. M achte chosèt. Sa e pou nouvo moun nan. 6 a 12 mwa. Sa se 12 mwa plis. M achte sa pou Melia. Sa e nimewo 1 a 7 pou Jeremiah. Li gen 2 pè ladan. Sa se 6 a 12 mwa pou nouvo moun nan. M ap eseye ladan pou Melia pou m wè. Ok, sa e 12 mwa plis. So sa e pou Melia. A 1 dola, dola m achte sa, de pè. Yeah, so chak pake yo vini 1 dola. Nan Dollar Tree. Ok, m pral achte bwat diaper nan, m pral achte bwat diaper nan Rite Aid. So, pa t gen bwat yo, bwat yo te gentan fini, I guess. So, m oblije pran yon pake. Te gen lòt bwat, wi, men se lòt kalite. Te gen Huggies avèk lòt. But lè yo fèk fèt, doktè plis rekòmande pou itilize Pampers. M pa itilize Pampers pou toutan non, nan kòmansman an, se yo m toujou itilize. So, m t achte sa pou yon 12 dola 99. Yeah. So, m pa achte newborn, m pran nimewo 1. Paske m pa yon ti gwo bout madanm m ap fè. So, m pran nimewo 1. Yeah. Ok. So, sa yo se vitamin mwen achte pou Jeremiah. Chak vini a 14 dola 99. Sa gen 30 ladan. So, ou ba l yonn chak jou. Gummies. Sa se tankou sirèt yo ye. Epi sa e likid lan. E gummies yo m toujou achte de nan gummies yo, but lè m wè likid lan, kòm gummies yo se yon mwa sèlman yo dire, so m pa vle, like, you know, like, yo chè, 14 dola 99 chak mwa w ap achte, you know, pou sa sèlman. So m achte likid lan pou m wè si likid lan ka dire m yon ti, you know, yon ti tan anplis. Yeah. Sa se black elderberry. Yeah, black elderberry. Vitamin sa li bon pou sistèm timoun nan, tankou si sistèm timoun nan fèb. Paske Jeremiah, sistèm li fèb anpil. Sitou lè fredi, li pa mal pou l malad. Lè li gripe, li vomi, epi li twalèt sou li. Tèlman sistèm li fèb anpil. So, m te wè yon moun mete sa nan Instagram, di se sa li bay pitit li. Kounye a m kouri monte nan Google pou m wè kisa yo di de li, lè m gade m wè yo di li bon. So, m kouri achte l pou li. So, lè m ale kot doktè li, mwen di doktè l men kisa m ap ba li. Doktè l di wi, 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 oh, sa bon anpil, anpil, anpil pou li. So, depi lè sa, m tou kole, m tou konekte, m toujou achte yo pou li. Chak lè yo fini, m toujou achte yo pou li. Yeah, so, se mak sa m toujou achte, e li menm m toujou jwenn pi fasil. So, e li, e yo menm m achte. Pa konn si nou ka wè byen, si nou ta vle achte pou timoun nou. Tankou si sistèm timoun nou fèb, nou ka achte pou yo. Ok. So, m achte sa. Sa, tankou lè w ap mezire remèd w ap bay timoun nan. But mwen menm m pa achte l pou sa. Mwen achte li tankou lè m ap ba yo ti te, sitou pou Melia, ou mèt te, yon ti tak te nan lèt lan, depi l pran gou an, li p ap bwè l. So, sa m fè, m annik pran sa, m lage l nan gòj li. Gen ti medikaman w achte ki konn genyen yo, but kounye a m wè yo plis genyen sa ki gon ti ponp pou ponpe l. Lè fini li piti. So, m te wè sa pou 4 dola konbe nan Rite Aid, so m achte sa. M annik lage l nan gòj timoun nan, m mete l. M p ap mete tout yon sèl kou non. M ap kage, m ap pouse l yon premye fwa epi m pouse l yon dezyèm fwa pou timoun nan pa trangle. Yeah, so li fasil lè w ap bay timoun nan remèd. So, e sa k fè m achte sa. Ok. So, mwen gen 9 mwa kounye a. Mwen, ok, jodi vandredi, so jodi an fè m 38 semèn. So, mwen jan vrèman gwo. So, e sa k fè souf mwen pi jan wo. Ok. Sa yo se souson mwen t achte pou bebe a. M te wè yo nan Dollar Tree pou dola. So m achte 4, m pa wè lòt la, m pa konnen. Yeah, m ap fè prese pou videyo a pa twò long. M achte sa pou li, pou l ka jwe. 1 dola nan Dollar Tree. Ok. Sa e pou lang ni, nan pou lè m ap bwose, pou m ka bwose lang li, bagay sa yo. Lè yo bebe konsa, m toujou lave bouch yo ak ti twal, but mwen te wè sa nan Dollar Tree pou 1 dola. Yeah, so m achte l. Ok, so lè m t ale nan Rite Aid, mwen te wè sa pou 4 dola konbe. Sa e lwil jamaican, ki lwil? Jamaican black so. Lwil maskreti, yeah. So, e li, e a lwil sa yo m sèvi. Cheve m renmen anpil lwil, so m achte li. So mwen t achte li. Yeah, pou 4 dola konbe. Oh, let me see. Yeah, men gwosè li. Ok, sa se lwil pou kò. Palmer's Coconut Oil. Yeah. Mwen t achte li, ou kwè 8 dola konbyen m t achte li. M gen resi a la wi, but m prese. Li santi bon anpil, depi li bon lè fredi ou pase l sou ou. Mwen gen youn deja wi, but li la konsa. Li prèske fini, so m wè sa a, yon sèl grenn nan ki te rete, m kouri pran li. Ok, sa se pou bebe a. Sa se Aveeno, sa se pou lave kò li. Li fèt avèk kisa? Li fèt avèk avwàn. So pou lave kò li, sa se losyon, body lotion pou ka pase sou kò l. Yeah, so m t achte. Ok, sa lè m te nan Dollar Tree, m te wè sa pou 1 dola. Li gen 100 ladan l, so m achte l pou Melia. Ok, sa se, sa lè m mete ti makiyaj, lè m bezwen retire makiyaj, nou konnen se sa m renmen. But m pa fasil jwenn yo. M pa konnen si li discontinue, like oubyen yo p ap kontinye l ankò, but m pa fasil jwenn li. So m te wè grenn sa sèlman k te rete, m kouri pran li. M gen youn deja wi. Li pa prèske fini non, but m achte l kanmenm pou m mete la paske m pa fasil jwenn li. M konn ale nan plizyè Rite Aid pou m chèche l, Walgreens, bagay sa yo, m pa fasil jwenn li. So m tou pran l. Sa e pou retire makiyaj Neutrogena. M pa konn si nou ka wè. Ok. Ok, sa e lòt soufon an m t ap di nou an. Ok, sa se Bio Oil. Sa se lwil pou ka retire makiti. Si w gen tach nan figi w tou, yo di li bon pou figi. But m te gade review. So, yo di lè w mete l nan figi w, li yon ti jan cho, bagay sa yo. So, m gen po sansib, m pa pase l nan figi m, se pou nan vant mwen m ap pase l, paske mwen gen mak pitit nan vant mwen. Mwen t achte li, m kwè 13 dola konbe. Non, 12 dola 14 santim mwen t achte li. Bio Oil. So, m eseye achte nan Amazon plizyè fwa. Avan m achte yon bagay nan online, e pa Amazon sèlman. Online, m toujou gade review yo pou m wè si gen plis move review ke bon review. So, m wè moun yo toujou ap di se fo li ye lè m ap achte l nan Amazon. Yo di se fo li ye, li pa orijinal. So, m pa achte l. So, lè m ale nan Rite Aid, m konnen Rite Aid pa vann fotokopi. Si Rite Aid vann fotokopi, konnen se yo menm ki fè l. W ap wè l make Rite Aid sou li. Yeah, so, li pa make Rite Aid. Epi lè m tcheke pou orijinal nan YouTube, m te kouri gad videyo avan m peye pou li. So, lè m gade m wè yo gen sa ladan l. Sa se logo yo. Yeah, so m kouri achte l. Se te de k te rete. Te gen pi gwo size, m wè pri pou pi gwo size yo nan 22 dola, but pa t gen yo. Sa vle di yo te gentan fini. So gen anpil moun ki di li bon anpil pou mak pitit. Ou pase l 2 fwa pa jou. So mwen achte l. M panse l te pi piti wi, but lè m retire l nan bwat la, m wè l gwosè sa. Yeah. So yo di m li bon anpil. M gen lòt bagay pou m pase nan vant mwen wi, but I guess pi plis pi bon, m pa konnen. Yeah. Ok. So, lè m al peye nan Rite Aid, total mwen te vini a 93 dola 46 santim. M tèlman sezi, m chita nan machin nan, m pran telefòn mwen, m ale nan app, nan kalkilatris lan, nan app kalkilatris ki nan telefòn nan. So, m ale, m al fè total lan pou m wè. M pa konn si n ap ka wè. Ok. Total la la, pa anba la. Yeah. Ok, mèsi pou tan nou. M te yon ti jan prese, so m pa konnen si kamera fokis sou bagay yo, kòm se nan kamera m ap filme telefòn, I mean, filme videyo a. So, yeah, m pa ka tanpe anpil. So, mèsi anpil pou tan nou. Nan yon lòt videyo ankò. Bye.